Kòman nou ye? Kòman nou ye? Gentan swete nou, tout fanatik Black Hero yo, Joyeux Noël. Baw. Kòman nou ye? Depi avan yè, moun sou entènèt la ap bay yon gwo enfòmasyon ki tonbe de an palan nou de Maestro Richie, nou konnen ki fè anpil siksè nan Zenglen. Maestro Richie fè anpil valè nan mizik ayisyèn nan. Bon. E mwen tande yon rimè e sa di vre paske gen anpil moun e sou Facebook, bon nan Chiang Mai la li menm k ap pale de sa. Ke jèn chantè sa Zenglen fèk genyen e ki rele Izi Mike la, bon ki ta fè yon gwo deklarasyon ki fè konnen Maestro Richie pa yon konpozitè nòmal. Pou mwen menm se sa l di. Paske misye fè konnen a chak grenn mizik, a chak tèks Richie ta konpoze, sanble tèks yo gen yon erè. Se pa vre mezanmi, se pa vre. Bon, jèn talan sa a ki fèk antre nan Zenglen an, bon, misye poko bay anyen nan mizik la non. Misye poko bay anyen. Hein, misye poko bay anyen. Bon, mwen menm, sa m ap kontwole, Richie s on nèg, s on maestro, lè l mouri, fò yo ta onore l, dapre mwen menm. Paske, Maestro Richie pa gen tankou l ditou, ditou, ditou. Depi w nan men Richie, kit ou pa t konn chante, w ap chante. Paske Richie pwodui anpil atis. Malerezman yo te tou gen talan, men depi w nan men Richie ou pa ka pa fè it menm ditou, ditou. Richie, se sa l ye nèt. Bon, lè pou misye kanpe pou l fè gwo bout tonton deklarasyon sa a, kisa misye ko fè nan Zenglen? Anyen. Bon, se ti mizik Zenglen, mizik Richie te konpoze yo, se mizik sa a misye ap chante, se li menm l ap entèprete nan Zenglen. Misye poko fè anyen. Bon, sa misye di a, Reginald Cangé p ap di l. Kenny Demanque p ap di l. Paske Kenny Demanque fè pi bèl siksè ke jèn chantè sa a. Paske misye poko bay anyen a Zenglen. Misye poko remèt anyen a Zenglen non. Devan Reginald Cangé pou travay Reginald Cangé fè nan Zenglen avèk Brutus e Brutus avèk Frero Jean Baptiste, ou konprann, Kenny Demangue, nou konprann, ki t ap chante devan Zenglen, hein, misye poko fè anyen nan Zenglen non. Sa vle di kounya la fò nou konprann tout fanatik yo. Se yon yit misye al dèyè fè. Men gen de yit, lè w al dèyè fè l, se tounen w vin tounen dèyè, karyè w vin fini. Paske misye atake yon nèg tankou Richie, misye pa sipoze atake Richie monchè. Richie fè anpil valè l nan mizik la. Se yon nèg pou yo ta onore. Patnè sa poko fè anyen nan Zenglen pou l lage mesaj la konsa. Non. Sa, anben, lè, m ap di w, Richie, se pa pou Zenglen l konpoze senpleman. Apre Richie fin kite Zenglen, li fonde Klass, Klass fè konbe ane ap domine? Hein? Klass fè konbe ane sou beton an? Men mezanmi, men mezanmi, kisa misye fè? Kisa misye fè? Sa k te konnen misye? Jèn chantè sa, sa k te konnen l? Pa t gen moun ki te konnen l non. Paske mwen menm m poko, mwen m pa konn si l te nan kèk djaz, ou konprann, men mwen m potko konn misye. Se tou dènyèman la m wè misye devan Zenglen. Hein? Se tou dènyèman la m wè misye devan Zenglen. Men se pa yon nèg tankou Maestro Richie pou misye ta atake. Yon nèg ki gentan fè valè l, yon nèg ki fè tout karyè l. Hein? Hein? Yon nèg ki fè tout, hein? Se yon nèg ki gen anpil valè nan sosyete a, lemond rekonèt, ou konprann? Men ou menm ki fèk ap parèt, ou poko remèt anyen pou al atake yon gwo maestro konsa. Ebyen lè w di Richie pa konpo, ka pa yon bon konpozitè, anben maestro Arly pa yon bon konpozitè tou? Lè w pran yon nèg tankou Dener Ceïde, pa yon bon konpozitè tou? Hein? Paske depi w di Richie ou ka di Dener Ceïde, ou ka di Arly Larivière, ou ka di Nickenson Prud'homme, ou ka di tout nèg sa yo. Hein? K ap ekri mizik, e pa pè, lè nèg sa yo ekri mizik, yo toujou rele Richie pou vin gade tèks la, anvan yo lage l. Ka ou menm ki fèk parèt nan Zenglen, ou poko remèt anyen nan Zenglen, pou di maestro a pa yon gwo maestro, a chak mizik li konpoze, yo toujou gen fot, mizik yo gen fot, yo gen erè. Kisa w pote? Kisa w fè? Pa gen moun ki ko konnen w? Humm? Gen de hit lè w al dèyè fè l, se kokobe w vin kokobe. Gen de hit lè w al chache fè l, li pa bon pou ou. Gen de hit lè w al chache fè l, se fè anpil fanatik bliye w, paske hit sa yo pa bon. Non, hit sa yo pa bon zanmi. Ou te ka atake yon lòt moun men pa atake Maestro Richie. Konprann? Paske ou poko fè anyen nan Zenglen. Sa w di a Reginald Cangé pap janm di l. Kenny Demanque pap di l. Freo Jean Baptiste pap di l. Hein? Tout lòt gwo atis yo pap janm di l sa w di a. Bon men ou poko fè anyen. Se yon ti jèn chantè w ye. Alò se yon ti jèn chantè w ye, ou gen dwa pase, yo rele w nan Zenglen, paske bagay yo se konsa yo ye, selon de fanmi w, nan ki paske ayisyen se konsa yo ye, men ou poko remèt anyen nan Zenglen, ou poko fè anyen nan Zenglen non. Non, ou poko fè anyen nan Zenglen pou w atake Maestro Richie. Hein? E m pa kwè sa Richie fè, m pa kwè w ap janm ka arive fè l. Paske ou gentan, depi w atake yon nèg tankou Richie, ou kokobe. Ou kokobe. Ya, ou vrèman, non, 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 ou kokobe. Non, sa se yon kesyon de ti bat kò. Sa se yon kesyon de ti bat kò li ye. Alò fanatik mwen, se la m ap kite nou, m prale. M ap rete nou pou nou rete soude, pou nou pataje videyo sa a, abòne, fè yon kòmantè, kite yon like. Pataje l sou Facebook, pataje l nan WhatsApp pou tout moun jwenn videyo sa a. Ok, mèsi bokou.